M pa konnen lòt gran gran poto wi. Poto? Poto wi nèg. Kisa poto a? Oh, gad misye. Ah, yo fèt men. Ah monchè, sa w pale byen pale byen monchè, mwen m pa konn sa k poto a. Nèg la vini poto. On poto, gwo poto sa mwen la mwen. Se pa sa monchè, se pou te chache m te ba nèg la on poto lakay la ou konn se EDH nou ye monchè. Ah monchè nou fè EDH tou wi papa. Fè EDH wi frè. Si w konnen moun k ap pase pou mwen tele nou fè. Se pa nan blag nou ye mesye. Ann kite blag pa bon pawòl men. Ah monchè m pa nan kay lòt jou frè m. Si w wè ki jan m bota. Gwo gwo kamyon frè m. Wè ti 50 yo frè m pote l sou li frè m. Gwo gwo kamyon pote m mete l sou ti 50 la pou m pale avè l. Ay frè. Gad on pawòl mesye. Sa k pral rive la menn? Ou dwe konnen nèg pandan m ap kouri machin nan chèn nan m kase nèg. Sa misye ap di la? Misye ap di nan figi moun la. Mwen se pa gade, se mitan moun fou m chita. Bon, m bay yon dènye blag la mesye. Sa nou pa konnen. Lòt jou, m gon bisiklèt. Gon moun janm gade yon machin, machin nan pa janm gade. Tonnè boule m, m fout machin nan sou do. Bisiklèt la gade gaz, gaz, tonnè boule gaz. Mwen menm. Atche! Gade mesye, gade mesye, gade kaka mesye, sa nèg yo fè la. Ah mesye, gade, gade. Ah monchè men. Nèg yo pran bout, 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 mesye, yo pran bay manti ba yo la. Nou met je!